chyen. Yo pa ka ane la, yo san fanm wi. M pase 2021, m pa gon fanm non menm. E tout sa m rayi a, 24 desanm, 31 desanm. Pou zo rat avèk fanm wi frè. Mwen menm baz, non fredi pou kòm. Sa fè 2 ane m pa fè konsa. Ah, 2 manda? Mwen menm ane 2022 sa pa janm janm m ap pran fanm. E se yon fanm m ap vin nan wè sa t nan pito foure l nan pòch mwen. Jan sa pa gou. Inosan menm. Monchè, m ap ba w manti. Yo ka tou touye m. Pitit ou cho, konnen cho pitit. Ou cho. Mwen menm fò m gen fanm nan. Wi! E tann m ap tann moun gen. Baz, m te di w depi m wè yon fanm, sa nan men m nan m ap foure l nan pòch mwen. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou. An pasan, gade yon bagay pou wè. De bèl ti fanm. Wè baz, sak anba m. Anba? Wi. Ki bagay m janm sak anba la? Se pou mwen. Oh, sak anba pou mwen l ap ye frè. Pou mwen l ap ye wi. Baz, ou wè gason kout? Renmen fanm ki wo. Gade misye sou moun, sou moun. Gason wo, renmen fanm ki kout. Ou wo, ou wo, ou wo, w ap pran, w ap pran, w ap pran. Li pa menm gen cheve, ou pa yon blag, ou pa yon blag. Ou pa yon blag, ou pa yon blag. Ou pa yon blag, li pa menm gen cheve, li pa menm gen cheve, li pa menm gen cheve. Poko jèn jan, poko jèn jan. Ann tann medam yo non. Bon, sa w fè m la menm? Sa w fè m la menm? Ann tann medam yo monchè, yo pa kwè. Baz, ha? Monchè. Men yo prèske rive menn. Sa m fè pou ou? Dayè mwen menm, e jèn jan m ye baz, m te di w 2022 a fò m gon fanm. 2021 e konsa m pase non. E medam. E medam, mwen, Cheri, m wè w vin anba la, m tèlman bèl. Ou atire m anpil wi. M te wè w nan rèv mwen 2021 an wi. M di jodi a fò m gen w kòm madanm mwen. Waw, achitekti kòporèl ou vrèman waw. M ta renmen gen w nan paradi m. M wè w se moun pa m nan. Sa mesye sa ap di konsa? Ou gen vant e nèg ki gen kòb konn bezwen. Oh! Sa di si m pa gen kòb m pa ka gen madanm? Non ou pa kapab, se nèg ki gen kòb mwen bezwen. Men sa m pral fè la. An si yon ti jèn pa gen kòb li pa ka gen madanm? Non. M jis wè w ap vin anba la m pa ba w manti. Vrèman, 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 vrèman kenbe. Mèsi, kòm dabitid. M pa ba w manti, m pa ba w manti. Yo te renmen m? Anpil, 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 anpil. M wè sa, wi. Mwen di, wè, mwen avèk zanmi m nou kanpe la, wè nou fanmi la. M pa ba w manti, gen diskisyon m fè. E vre? Cheri, enben, gen moun ki chaje kòb nan peyi a, wi. Ban m ba w kè. Mèt ba ou? Mèt ban mwen. Ah, wè, moun ki gen bagay nan men yo, wi. Cheri, ou bezwen nèg ki gen kòb? Ou serye? Ban m di w yon bagay. Premyèman, m mèt di, jèn alèkile yo pa janm kòmsi gen anyen pou ofri avèk medam de jodi yo. Yo pa gen lajan, yo pa gen anyen. E talè, talè, ou ba yo di la, sa vle di lajan w bezwen? Bon, wi, an kèlke sòt. Si yon moun pa ka ban m lajan, m pa wè pou kisa pou m ret avè w. Pa renmen konn kiyès moun ki gen lajan pou w al nan yon ti lajan? Ou bezwen moun ki gen lajan? Vwala. Ok. Desann anba, anba taba sou laplèn yo, w ap jwenn, ou konn kiyès w ap jwenn? Lanmò 100 jou ki gen lajan. E m p ap ba w manti, m sot fè yon lajan ki rèd la. Epi tou, ale jwenn Izo, lajan ki rèd. Tcheke Izo, tcheke Ti Lapli, tcheke Boukòy. Tande cheri. M ap fè sa. W ap fè sa? Oh cheri! Lanmò 100 jou, lanmò 100 jou, lanmò 100 jou fèk gon kòb la. Kòb, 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 kòb misyonè yo.